Demwazèl! Kisa genyen, mesye? Mesye, m t ap mande w enfòmasyon, silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w. Ti enfòmasyon w ap mande m. Yo di e jounalis m ye. Kite bouda m an repo tande, mesye. M poko sezi konsa. On enfòmasyon w ap mande yon moun pou l di w tout bagay sa yo? Ken, mwen gen plis pase ke yon semèn depi m voye dokiman m yo ale, yo pa janm rele m pou antrevi. Jan m bezwen travay la, mwen chita tout jounen san fè anyen. Se kouche, leve, benyen, sòti, pran plezi sèlman. M pa janm ka jwenn yon travay ditou. Oh, mezanmi, jan travay sa a? Epi yo pral nève. Oh! Kiyès k ap rele m nan? M pa konn nimewo sa a ditou non. Bon, kanmenm. Ban m pran l. Alo? Alo, bonjou madanm. Bonjou. Ou anfòm? Mwen byen wi, e ou menm? Bon, n ap eseye kenbe wi. Madam Sofia, silvouplè. Wi, wi, se Sofia. Ou gen yon rankont demen a 10 è 45 wi nan biwo a. Ah, ok. Ou rele m pou travay la? Egzakteman. Men, se kilè antrevi a ap kòmanse? Demen maten a 10 è 45. Ah, ok. Anben, m ap rive sou ou nan kèlke minit. Ok, n ap tann ou. Dakò. Yes! Priyè a monte, gras la desann. Bon, ok, m pral prepare m pou m te ka ale. Men m pral fè tout sa m kapab pou m konvenk bòs la. Kèt. Kote m pral la? A m pral kay Wilson. M kwè Wilson te di m l ap sòti. A pa de pou moun grangou pèdi tout bon sans wi. E jan m grangou la, m pa pral kay Sofia. Paske m pa twò alèz a Sofia. Jan m grangou la m pa pral mande Sofia manje. Se kounya m ap wè se lè pa itil pa la, pa itil itil. E m pa pral kay Sofia paske Sofia frekan anpil, m pa alèz avè l e m p ap janm desann mwen devan Sofia. Menm si m grangou m ap ret a grangou a. Si Wilson te la, pwoblèm yon gason se pou tout gason, men Sofia. Sa m ap fè la? Monchè wi. Sa mande yon gwo refleksyon. E kòm m tande Wilson pral met yon biznis, m pa ta swete se biznis vann kawotchou, pyès moto. M pa ta swete e biznis sa l mete non. M ap plis konseye l mete diri, lèt, pen, pou lè m grangou pou m ka manje. Paske al met bagay de bout fè sa, sa m pral fè avè l? Èske w kwè pa bay lajan sa l al regle? Misye di m l ap sòti pou 2 semèn. Kòm li te gen ide vann bèf li a, lè l vini, fò m brase l kanmenm. E m ap ba l konsèy pou l pa fè biznis kòmsi se bagay pou manje pou l vann. Pou lè m grangou pou m ka jwenn pou m manje. Antouka, ban m tounen lakay mwen. M pa pral kay Sofia non. M kreye yon lòt estrateji pou m manje. Kòman nèg ye? Ou konnen nou poze. N ap kenbe? Ou konnen n ap fè ti lekti la menn. Monchè, ou fè m felisite w wi menn. Monchè, m panse tradisyon nou yo te fin ale. Ebyen, yo gen espwa yo ka retounen ankò. Alex, ou serye menn? Ki mòd langaj sa menn? Vin pi dwat. Mwen vrèman pa konprann langaj ou a menn. Monchè, franchman, lè m di w fè m sezi, ou fè m sezi vre. Paske nan tan lontan, lè m te timoun, m te konn pase, m konn wè kèk timoun avè liv, ap etidye bò lari, nan bouda pyebwa kèlkonk. Men kounye a, sa pa fèt ankò. Si w pase w wè yon jèn jan oubyen yon demwazèl chita, si se pa yon randevou, se TikTok l ap gade, se sou Facebook, ki pa anyen k serye. Ou wè sa m di w? Paske de nos jours bagay yo fini, franchman wi. Yo frè m Alex, nèg sa pa janm kanpe sou yon bagay serye menn. Ou toujou sou yon serye menn. Ban m di w chèf la, se pa tout ayisyen ki abandone ak kilti yo non frè. Frè m, se e pa tout ayisyen ki abandone kilti yo frè. Gen anpil ayisyen konsekan ki toujou atache ak kilti yo menm jan avè m. E men sa pou w pa bliye. Tout pèp ki bliye kilti yo frè m, ki abandone kilti yo, ki bay vag, se tankou yon machin ki san volan, li vin pa gen direksyon frè m. Monchè Alex, kite m di w, koze kilti w ap pale a mèt la, sa se yon bagay nou bliye lontan wi. Paske sa pa, yo pa kenbe sa ankò. Sa pa, kòmsi sa pa t egziste. Sèlman m konsidere l kòmsi se yon bagay nou te prete yo vini yo pran l nan men nou. Franchman, m vin vrèman pa konnen sa k rele kilti an mèt la. M pa konnen l vre non. Epitou frè m, tout sa w bezwen konnen kòm konesans deja chita la ap tann ou menn. Se pou manifeste volonte a menn. Se pou sa gen liv. Kèt! Konnen sa deranje m anpil pou jan m wè Ayisyen vin pèdi mounite yo. Paske dan le pase jan m konnen gran paran nou yo te ban nou yon prensip ki te sere, ki te modèn, ki te nòmal. Donk, se te timoun, respekte granmoun, lè w wè yo nan lari, se toujou koube tèt ou byen ba pou w salye yo. Poutan jodi an la a, lè ou jwenn yon timoun nan lari, hum, se vrèman dezole. Se ou kòm majè, se ou kòm granmoun ki ta dwe parèt devan yo pou kilpabilize tèt ou. Pou pran plas timoun nan paske menm ke yo frape w yo pap mande w ekskiz donk se ou menm ki granmoun nan ki ta dwe ekskize ankò bon m santi sa vin deranjan anpil pa rapò avèk jan Ayiti prale la son degrengolaj paske m panse timoun yo ta dwe respekte granmoun yo plizoumwen menm jan timoun yo Yo dwe respekte granmoun yo. Granmoun yo t ap toujou bezwen pou wont timoun yo, men timoun yo ta dwe konnen fòk yo respekte granmoun yo. Kounye a la, se yon pwoblèm demokrasi, demokrasi. Sa vle di timoun nan di w li sou demokrasi, li ka di sa l vle, kote l vle. Poutan l pa janm konprann non. Men akoz demokrasi sa, ou oblije fèmen zye w pou w pa wè. Bouche zòrèy ou pou pa tande, paske timoun yo vin gen twò gwo otorite. Bon, anfèt, se Ayiti, se konsa l prale. Yon nèg pa ka di anyen. Bon, sa k pi rèd ki nan espri m la k ap trakase m, se demwazèl ke m kwaze lòt jou a. Ke m bezwen yon enfòmasyon nan men l. Yon kote m prale pou m mande l yon enfòmasyon, tout sa m fè avè l pou l pran ka m, li pa okipe m. Bon, sa k pi di an, mwen te tèlman bezwen kote m prale a, se te yon ijans pou mwen, mwen oze pou m touche l, se kòmsi m wè l te fè ke l pa tande. M te eseye touche li pou l te ka konnen se avè l m ap pale. Adje, men tonnè kraze m mesye. Bon m sezi bagay sa. Sak rete pou demwazèl la manje m nan m pa wè kisa. Pou jan l pale avè m, li inyore m, li konsidere m kòmsi se pa yon moun ke m ye, l fè m gwo malonèt a. Sa te deranje m anpil. Alò lè m konstate, se yon pèp ki malad nan tout kò l wi. Se yon pèp ki malad. Ni nan tèt li, ni nan pye l, ni nan vant li, ni nan zye l, tout kote, nan tout kò l li malad. Bon, anfèt, tout sa se yon pwoblèm ayisyen paske se paske po mwen nwa. Si se te yon moun po blanch, li t ap chita pou l pran ka l, pou l pran swen, pou l ba l enfòmasyon. E menm ke po blanch la pa ta mande l enfòmasyon, li ta plis kwè pou l dekouraje sou wout li pou l fè yon ti kanpe wè si po blanch la ta mande l yon enfòmasyon. Bon, mwen menm paske m po nwa m mande l enfòmasyon, li ouvè pou l manje m. Sa vle di se ayisyen parèy li, se pa twò enpòtan pou li. Èske se pa yon pèp malad? Bon, gerizon nou lwen. E se la tou, m ap gade pou m wè kòman anpil nan Ayisyen yo vin rasis, kòman yo vin brital. E tout fòm de rasis sa yo, tout fòm de britalite sa yo, se avèk Ayisyen parèy yo yo fè yo. Jan m te di talè a, podyab yo pa fè yo avèk moun po blanch yo. Bon, sa k pi dwòl nan aksyon an, sa k pi di an, m al mande demwazèl la enfòmasyon an, li pa menm konn kiyès mwen ye. Bon, mwen menm, m pa yon nèg ki rich, men m gen yon miniskil pou m viv a fanmi mwen, e m ka kreye yon antrepriz tou. Li imilye m konsa. E yon moun ki pa ka fè anyen ditou? Yon moun k ap mache ak kanson bouda chire nan lari an, kòman l t ap trete l? Ki mati l t ap pase devan demwazèl sa a? Pou w pral mande l yon enfòmasyon, paske w fè yon ti touche l, pou l ouvè tout grif li kòm malfini pou l manje w. Malgre li wè ou pa sanble yon moun ki vilnerab. Malgre aparans konn twonpe pafwa, men l pa wè m sanble a yon moun ki vilnerab. Bon l pran m a grap konsa. Bon. Pwoblèm Ayiti sa se yon pwoblèm ki p ap janm ka rezoud. Alò, m pa pral di k p ap janm ka rezoud, men jeneralman m poko wè rezolisyon an pou mwen. Men, fò n ta panse anpil. E se yon pèp malad, se yon peyi malad. Se yon pwoblèm, wi. Bon, anfèt, m pa pral kite pwoblèm Ayiti, Ayiti, moun Ayiti, Ayiti, Ayisyen sa kraze tèt mwen. Si se menm nou menm yo, men kanmenm genyen ki gen mantalite twò piti. Donk, ban m al rantre dirèkteman nan kesyon biznis lan, pou m jwenn moun, pou travay. Donk, m pral plase kèk apèl, kèk mesaj tou sa, pou fasilite ke m jwenn moun pou patisipe antrevi demen an. E mwen sonje nan pase dokiman yo, mwen te jwenn yon moun ki te tèl, yon dosye ki te tèlman enpòtan. Ok, se te Sofia. Sofia. Ok, Sofia. M ap fasilite lage kèk ti mesaj, fè kèk apèl pou fasilite ke l vini, paske m wè dosye l yo vrèman kòrèk. Malgre li manke eksperyans, men m ap fè kèk ti fòmasyon pou li pou m konble vid li yo. Si tout fwa li ta enterese a kondisyon travay la. Monchè, w ap pale m de konesans. Kisa konesans pral itil nou menm? Kyèt! Gen pwoblèm avè w. Ou wè jan mond la ap dewoule la menm la. Se degaje w fè lajan kèlkeswa fason. Men Alex, se sa k bay lavi a sans. Pa bliye chak moun gen konsepsyon pa yo. Wè mwen menm k ap pale avè w la frè m. Gen de kote m pile, gen de ak moun m fè fwotman, e gen de kote m chita avèk yon seri de moun, se gras a konesans mwen frè m. San li frè m, gen de privilèj mwen jwenn m pa t ap janm ka jwi yo frè. Raphaël ou wè, tout sa w ap pale m yo mwen m konsidere kòm bobin. Ou wè nan mond sa n ap viv la, sitou jounen jodi an, se lajan ki bay moun tout popilarite. Menm lè w te gen konesans pase Bondye, depi w pa gen lajan w pa anyen ditou. Frè m, kiyès w ap tann pou valorize w menm? Èske sosyete a oubyen ou menm? Ou wè ni moun ki gen lajan ak ni moun ki gen konesans la, sosyete a kategorize yo deja frè m. Konesans ou genyen an pèmèt ou ou kreye estrateji pou viv menm. Li pèmèt ou fè lajan pi byen. a konesans ou genyen an frè m. Depi w gen konesans, ou pa ka fè lajan mal. Se sa pou met nan tèt ou frè m. Raphaël, pil chèf gang sa yo, ou ka di m nan ki lekòl yo te pase yo fin milyonè nan peyi an? Pandan w ap pale m de konesans. Alex, ki vye egzanp striti ou vin pran la menm? Atò ou pran yon nèg k ap fè bagay ki mal, fè zak malonèt pou l gen lajan, ou pran nèg sa kòm modèl pou ou frè m? Ban m di w yon bagay, sosyete a pa bezwen anyen nan men w, sèlman rezilta, anyen ankò. Alex, ban m pale avè w. Ou konsidere yon nèg ki leve yon bon maten, antre nan fè sa ki mal, fè zak malonèt, pou l gen lajan antre nan gang, antre nan leta. Atò w pran yon nèg konsa kòm modèl ou? Ou pran nèg sa yo k ap fè bagay ki mal la kòm echantiyon ou. Ou mechan baz. Raphaël! Raphaël! M ap pale a misye menn li demake, sa k pase? Kèt, kot sa m di misye la l gentan deplase konsa l demake tèlman move, menm m rete l pa ret pale ansanm avè m. Se ta pou sa l fèk kòmanse gen pwoblèm ansanm avè m. Paske sa l ap di m yo, yo soti, yo tonbe la, yo soti la. Franchman. Jodi a se dènye jou pou m fè chwa administratè oubyen administratris pou antrepriz la paske malgre m wè Sofia vrèman enterese men m poko konnen si se li m ap pran vre men m ap rele l an premye lye men dezole kòm moun ki la a dat pitit sa m gentan retire l deja fò m te ekri l e m te di l sa e dezole menm ke se te yon moun m te pran sou kontra dyabolik. M pa tap ka kenbe l fò m ta voye l ale paske mwen menm tou fò m sousye de antrepriz la. Sinon l tap kraze. Yon moun kap travay ou pa janm wè lajan ou pa janm wè lajan. M te oblije voye l ale. Men sa ensiltan m panse moun yo ta dwe prèske rive la paske m te bay randevou 10 è donk kounya la m wè lè a sanse prèske rive la. Bon m ap rete tann, m ap rete tann paske. Malgre m pa gen ase de tan, men kòm lè a poko rive tou, m panse gen posiblite la pou m ta rekrite moun nan. Bon, m byen kontan paske antrepriz mwen pa byen mache la. M espere ke m jwenn yon moun. Se ki? Se madam Sofia. Oh, madam Sofia, rantre non.